Donk, jan m di nou an, nou fèk depoze ti liv nou sou Facebook la, Kòman pou kase vant ou vit, kèlkeswa laj ou. Paske kèlkeswa laj ou genyen an, ou kapab amelyore sante w, kèlkeswa laj ou genyen an, ebyen, ou kapab fòtifye tèt ou. Fizik ou kapab fòtifye. E nou pral wè sa nan deba ke nou ap fè a, nan ti prezantasyon ke nou ap fè a, nou pral wè kòman ou kapab, kòman ke sante ou kapab amelyore. Donk, si w poko fè sa, si w poko download ti liv la, al fè l kounye a, w ap wè lyen an sou paj mwen, oubyen tou sou paj Anfòm Health and Fitness. Ou kapab ale sou paj Anfòm Health and Fitness lan e ou kapab download lyen an pou liv sa. Donk, pataje live la e m pral monte PowerPoint lan la. Donk, how to lose weight fast. Donk, PowerPoint lan pratikman an anglè, men pa gen anpil done vrèman ke nou pral li apati de li. E rezon ki fè li an anglè, se paske se yon prezantasyon ke mwen fè tou an anglè e pou d'autres gens ki pa nan kominote ayisyèn nan. Donk, se pa sèlman pou nou ke m fè li, paske nou la pou nou ede tout moun, ke w se ayisyen ou pa, depi w bezwen èd nou, nou la pou n kapab sèvi w, nou la pou n kapab ede w. Donk, prezantasyon an te prepare orijinèlman an anglè. Donk, se sa k fè ke PowerPoint lan an anglè, men kòm ou pral wè, pa gen twòp bagay ke nou pral li de PowerPoint lan vrèman. Nou itilize PowerPoint lan pou plis ilistrasyon. Donk, how to lose weight fast, kòman ou kapab pèdi pwa rapid, rapid. Lè w ap pale de pèdi pwa, youn nan kesyon ke m twouve ke anpil moun pa poze tèt yo, se kisa ki fè ou pran pwa? Se yon kesyon ki ta sanble trè bazik, pa vre? Paske si w ap pran pwa, gon rezon ki fè ke w ap pran pwa. Ou pa t fèt avèk tout pwa sa ke w genyen an. Donk, a mezi ke jou ap pase, w ap pran pwa yo. Donk, premye kesyon ke w dwe poze tèt ou, se kisa ki fè ou pran pwa? Si m ta mande nou, m ta di nou tape repons nou, m kwè ke nou chak ta bay yon repons diferan. Ok? Men, m pa pral fè sa kounye a, si nou te nan klas, lè n ap fè prezantasyon live avèk, I mean, pa live non, lè m ap fè prezantasyon an piblik, lè m ap fè prezantasyon sa an piblik, mwen fè tout moun leve men yo, konprann, y ap ba w repons. La, m t ap pran twòp tan pou m ap li repons nou yo, si pou m ta mande nou pou nou mete repons yo sou Facebook kounye a. M t ap pran twòp tan. Donk, m pa pral fè nou mete repons yo. Men, mwen vle pou kapab reflechi sou sa. Kisa ki fè ou pran pwa? Panse a sa e nou pral vin sou, nou pral retounen sou kesyon an nan kèlke minit. Men m vle montre w foto. Foto mesye sa a. M si ke ou rekonèt jenn gason sa a. Misye se Christian Bale. Misye se Christian Bale, ki pli koni sur le nom de, m pa ta di sur le nom, men ki pli koni kòm aktè ki jwe Batman. Ok, pa dènye Batman ki fèk sot pase a la, m pa konnen kisa sa ki, kisa Batman sa te ye, men bon Batman nan, ok? Batman, Christian Bale, sa se aktè a. Lè w gade misye, ou ka wè se yon nèg ki byen kanpe, konprann? Figi l byen fre. Lè w sonje fim sa a ke w te gade a, Batman nan, ou te wè misye, misye te byen fre, misye te byen anfòm. Sa, foto sa, se Christian Bale. Se misye toujou. Sa te misye an 2004. An 2004, misye ta pral jwe yon fim ki rele The Machinist. E pou l te kapab jwe fim sa a, fòk misye te megri. Donk, misye desann pwa l. Dabitid, pwa misye ozanviwon de 180, 185. Men pou misye te kapab jwe fim sa a, fò misye te desann pwa l anpil, misye pèdi 60 liv. Kote se zo ak po ke misye te ye, misye te a 120 liv kote w ap gade l la la. E se moun yo ki di misye sispann paske misye di ke se a 100 liv ke l t ap desann. Se moun ki kouri dèyè l di monchè w ap mouri. Donk kanpe a 120 an. Donk sa se te an 2004. Kèlke mwa pli ta, sa se misye. Apeprè 5 mwa pli ta, misye fin fè fim The Machinist la, kounye a la misye fè premye movie Batman nan, Batman Begin. Gade gwosè misye. Nan 5 mwa, misye soti de 120 liv la pou li kapab bòf konsa. Gade misk misye, gade gwosè lestomak misye. Kèlke mwa pli ta, misye pral jwe yon lòt fim. Non, sa pa kèlke mwa, sa se an 2010. An 2010, misye desann ankò, misye megri tèt li a 150 liv. Sa se pou yon fim ki, sa se pou yon fim. M pa sonje non fim sa. Men misye desann a 150 liv. Epi, men misye ankò, ki gentan plen, ki gentan anfòm, kosto, kote ke l ap jwe yon fim ki rele Terminator, The Terminator Salvation. Misye gentan plen, figi misye gentan plen. Men misye ankò an 2010 la, kote l pral jwe yon fim ki rele The Fighter. Misye gentan desann pwa l ankò. Gade zo figi misye, gade je misye tou fon nan bagay la. Ou konprann? Jan je misye fon. Misye zo ak po misye ye la. 2 zan pli ta, misye pral fè dènye movie Batman nan. Sa se an 2012, kote ke l fè Dark Knight, dènye movie Batman nan, misye gentan reprann tout gwosè li pou l kapab prepare l pou movie sa. An 2014, men misye, an 2014, sa misye pral jwe yon movie la ki rele American Hustle, kote ke misye pran 40 liv an plis de pwa ke l genyen dabitid. Sa vle di misye te nan 220, 225 la pandan w wè l chita la. Gade vant misye k ap balonnen. Epi, men misye. Sa, si se pa mwen ki di w sa se misye, sa se Christian Bale, ou pa t ap konnen sa. Sa se pou yon movie ke misye t ap jwe an 2018 ki rele Vice. Vice lan, se yon movie kote ke misye te ap ke misye t ap jwe wòl Dick Cheney. Nou sonje ansyen vis prezidan sou George Bush, Dick Cheney. Donk, misye t ap jwe yon movie sou Dick Cheney, donk se misye ki te Dick Cheney. Donk, pou l te ka jwe movie a, fòk misye te fè vant li gwosi pou l te ka ap jwe Dick Cheney. Donk la, m pa menm konnen konbyen pwa misye ye, paske misye pwobableman 240, 260 yo la. Donk sa se an 2018. Epi men misye an 2019. Gade eta misye an 2019. Misye soti de la a la, li pèdi 70 liv. Nan 1 an. Ant 2018 la a 2019 la. Men misye kounye a la, l ap jwe yon movie ki fèk soti ki rele Ford versus Ferrari. Donk, ou ta dwe poze tèt ou kesyon, poukisa m ap montre w tout foto sa yo a? Misye, wi, misye ko devine poukisa. Misye ko devine poukisa. Paske m konnen e moun entèlijan w ye. Si w pa t entèlijan, w pa t ap la ap gade nou. Ok? Ou wè, misye gen kontwòl pwa li. Lè l vle monte l, li monte l. Lè l vle desann li, li desann li. Donk, repons a kesyon nou an, poukisa w ap pran pwa? Premye repons lan, repons ke w p ap renmen an, se ke se paske w vle. Repons lan se ke se paske w vle. Ou gen kontwòl kò w. Ou gen kontwòl sa ke w ap manje, ou gen kontwòl sa ke w ap fè. Donk, ou kapab pran kontwòl pwa ke ou genyen an. Si misye ka fè l, sa k fè w pa ka fè l? Lè misye anvi gwo, li gwo. Lè l vle patat, li patat. Lè l vle chèch, li chèch. Ki diferans, èske misye se yon jin espesyal ke misye genyen, se yon DNA espesyal ke misye genyen? M pa kwè sa non. M kwè se yon bagay ke nou tout nou ka fè. Men, gon kesyon de volonte. Donk, misye gon enterè pou l ap fè tout bagay sa yo a. Paske, pou l jwe movie sa yo a, fòk li mete li fizikman nan pozisyon sa yo a. Donk, si movie a mande pou l kapab chèch, fò l desann pwa l. Si movie a mande pou l kapab gwo, li gwosi. Si movie a mande pou l gen gwo vant, li gen gwo vant. Si movie a mande pou l kosto avèk six pack, li gen six pack. Donk, si l ka fè l, sa k fè w pa ka fè l? M pral montre, nou pral, donk, ki sa k pase? Ki pi gwo pwoblèm nan? Pwoblèm nan, se yon kesyon de volonte. E pou kapab gen volonte sa a, fòk ou kapab chèche yon rezon pou ke w kapab motive. Ou bezwen yon rezon ki pou motive w, yon rezon ki pou pouse w. Toutotan ke w pa ka jwenn rezon sa a, ou p ap ka fè l. Misye, li menm li gen movie yo ki ap pouse l pou ke l kapab fè tout efò sa yo a. Ou menm ki rezon ke ou genyen? Dam sa m kwè nou tout nou konnen l wi. Jessica Simpson. Sa se Jessica Simpson. Sa se yon foto before and after. Foto sa, kote ke li te ansent. E lè Jessica Simpson ansent, li pran anpil pwa. M kwè sa se te nan zòn 2012 yo. Li pran yon pakèt pwa. Enpi, apre l fin akouche, li desann tout pwa yo pou ke l kapab vini gwosè sa a. Men pandan peryòd sa a, Jessica Simpson t ap travay ansanm avèk Weight Watchers. E li te vin pòtpawòl Weight Watchers. Donk, Weight Watchers t ap peye li. Li t ap peye li. E dapre enfòmasyon ki soti nan CNN Money, aparamman, li te gen yon deal avèk yo. E, ban m poze nou kesyon, kòm nou wè li sou, kòm nou wè li sou ekran, li te gen yon deal avèk yo. 50 000 dola. Si m di w ke m ta ba w 50 000 dola pou w pèdi pwa, di m si w pa ta pèdi pwa. Si w ta pèdi pwa pou 50 000 dola, ban m yon thumbs up. Nou menm k ap gade a, si w ta pèdi pwa pou 50 000 dola, Si m di w, ban m, nan 3 mwa, m ap ba w 50 000 dola. Alò, bon, m pa di mwen menm paske nou konnen m pa kapab ba nou, m pa gen kòb. Men, si Weight Watcher ta parèt bò kote w, di w m ba w 3 mwa, nan 3 mwa pou pèdi 30 liv pou 50 000 dola, èske ou pa ta pèdi pwa a? Mwen, m konnen si m ta pèdi pwa. 2 semèn, m ta pèdi 50 liv. Si w ap ban m 50 000 dola. 2 semèn. Jessica Simpson li menm, e pa t 50 000 dola sèlman ke yo peye l. 50 000 dola, se 50 000 pa liv. 50 000 pa liv. ke li pèdi, ke Weight Watcher peye li. E li pèdi 60 liv. Donk, lè w fè 50 000 pa 60 liv, w wè li ba w 3, apeprè 3 milyon dola ke yo peye l pou l pèdi pwa. Donk, èske li pa gen rezon pou ke li pèdi pwa l? Li gen yon motivasyon, li gen 3 milyon dola motivasyon pou ke l kapab pèdi pwa. Men antre nou fò n reyalistik, pa vre? Ou pa, Weight Watcher pa konnen w, li pa konnen m, li p ap janm vin lonje kòb ba nou pou n pèdi pwa. Donk, nou menm, nou dwe jwenn pwòp rezon pa nou pou ke nou kapab pèdi. Paske pwa pa yon pwoblèm kò. Pwa, pwoblèm pwa, se yon pwoblèm mantal ke li ye. E se sa ke m vle ke w konprann. Se yon pwoblèm mantal ke li ye. Se nan sèvo w, se nan refleksyon w dabò pou kòmanse pran desizyon pou ke ou kapab pèdi pwa. Se nan refleksyon w, se nan sèvo w pou ke ou kapab chèche yon rezon, yon motivasyon ki pral pouse w pou pèdi pwa. Si w pa ka jwenn yon rezon, ou pa ka jwenn yon motivasyon ki fò, ebyen ou p ap janm pèdi l. Ou pral nan gym chak jou, pa gen anyen k ap fèt. W ap fè dayèt, w ap pase de dayèt an dayèt, pa gen anyen k ap fèt. Premye bagay ke w bezwen, premye sekrè ke ou bezwen pou ke ou kapab pèdi pwa, se jwenn motivasyon. Donk, pral pase nan dezyèm, yon lòt sekrè ki genyen pou ke ou kapab pèdi pwa, e pataje live lan, pa bliye pataje, paske n ap ba w sekrè ke ou p ap jwenn lòt kote. Pa sekrè, se anpil rechèch anvan pou tonbe sou sekrè sa yo a. Konprann? Donk, gen anpil bagay ke moun p ap di w, ok? E lè w ap, menm lè w ap travay avèk yon antrenè, antrenè lan se plis, ok, vini la, fè sa, fè sa, fè sa. Ok, yo pa pran tan yo pou yo chita ansanm avèk ou pou chèche motivasyon an pou ke kapab, pou ke ou menm kap twouve pwòp motivasyon pa w pou ke ou kapab pèdi pwa. Donk, ou menm, ou konnen kounye a, premye sekrè a se chèche yon motivasyon, fò w gon motivasyon ki pou kapab fè li. Dezyèm sekrè ke mwen twouve nan pou kapab pèdi pwa, se yon aspè espirityèl la. Se ki imaj ou genyen de tèt ou. Se sa ke m wè nan aspè espirityèl la. Ki imaj ou genyen de tèt ou? M wè ke gen anpil moun ki gen yon imaj ki trè, trè ba de tèt yo. Yo gen sa yo rele an anglè yon low self esteem. Yo gen yon imaj trè ba. E se youn nan bagay ki mache anpil avèk evolisyon. Lè w ap pale de evolisyon soti nan makak, ebyen, kòman w ta fè gen yon imaj elve de tèt ou? Si ke w ap konpare tèt ou, si ke ou wè ke makak se kouzen w, makak se frè w ak sè w. Ou p ap ka gen yon imaj elve de tèt ou. Men, lè w ap gade ou fèt, men lè panse w se ou kreye à l'image de Dieu, ebyen ou gen yon imaj elve de tèt ou. Ou gen yon pèsepsyon elve de tèt ou, paske ou à l'image de Dieu. Donk, si ou menm ou à l'image de Dieu, ebyen, kò sa a oblije pran swen l. Ou pa ka lage kò w. Donk, li trè difisil pou mwen konsevwa kòman yon kretyen fè lage kò l. Yon kretyen k ap li Labib, paske m konn tande anpil moun k ap di sa, ok, e bon, kò a pral boule, epi donk ou pral gen yon nouvo kò, donk ou pa oblije, ou pa bezwen enkyete w. E vre? Si w pa enkyete w pou kò a, lè w malad, poukisa w ap priye? Pouki pou priye? Ou pral gen yon lòt kò. Lè w malad, pa okipe w, ou mèt kite kò a ale. Donk, m ap ba w de konsèy ki di, men se pou m ka pouse w pou w kapab avanse. Paske se sa ke m vle fè w wè, m vle ke ou menm ou avanse, m vle ke ou ka pouse tèt ou. Donk fòk ou gon imaj elve de tèt ou. Kò w se yon bagay ki enpòtan, se yon bagay ki presye, yon bagay ke Bondye te pran tan l pou fè a de men l. Donk li pa t janm, li pa t jis di e lòm parèt, menm jan l te fè pou animo yo. Li pran tan l pou l mete men l nan pat la pou l fè w. Donk kò w se yon bagay presye ke l ye. Ou dwe trete l kòm yon bagay ki presye. Donk pran swen tèt ou, gon imaj elve de tèt ou, ou pa nenpòt ki. M pa kè ki koulè po w ye, ke w blan, ke w nwa, ke w ayisyen, ke w pa ayisyen, bon m kwè kòm m ap pale kreyòl, m kwè ke tout moun ki la a ayisyen. Donk, ke po w klè, ke po w jòn, ke po w nwa, ou dwe gon imaj elve de tèt ou paske w kreye à l'image de Dieu. Donk fòk ou pran swen tèt ou, fòk ou pran swen kò w. Ou pa ka lage. Donk, sa se dezyèm sekrè ke m ap pataje avèk ou. Pou w kapab pran swen kò w, pou w kapab gen yon imaj elve de tèt ou. Si w gen kesyon, mete kesyon yo, mete kesyon yo. Ban m gade, e m ap salye tout moun ki la, k ap swiv nou. Grégoire Marline, fanmi nou. Anténor, Edwidge, Rose, Anna, Edith, Medjina, Feguer. M ap gade kesyon nou. Depi si w bezwen liv la, jis al sou paj Facebook mwen an, oubyen sou paj Anfòm nan, w ap wè afich la. Epi gon, anba afich la gon lyen. Gon lyen. Fin li kòmantè ke m mete yo, gon lyen. Epi jis klike sou lyen an, epi l ap mennen w kote pou kapab download liv la, kòman pou pèdi pwa rapid, kòman pou pèdi pwa vit, kèlkeswa laj ou. N ap pale aprèmidi, n ap pale pou tout moun, tout laj, pou tout kondisyon, kèlkeswa kondisyon w ye a, sante w lan, e n ap pale pou ou. Donk, nou pral pale de egzèsis. Bon, sa, m konnen se yon bagay ke nou pa renmen tande pale de li. Paske egzèsis mande pou kapab pratike. Se pa yon bagay ke w ka jis chita, w ap gade tele enpi l ap fèt. Fòk ou leve, fòk ou souke kò w. Donk, m pral montre nou yon videyo. Sou egzèsis. Ban m tou di w, ban m ba w kèlke benefis egzèsis lan trè rapidman. Se pa sèlman benefis, egzèsis se pa sèlman ba w benefis pou ou ka pèdi pwa, pou w ka boule kalori. Kwake se a sa plis moun asosye l, paske depi ou di w al nan gym, moun panse se pwa w bezwen al pèdi. Men gen plis benefis ke sa. Donk, li fòtifye poumon w yo, donk pèmèt ke w kapab respire mye, e sitou kounye a, kote ke nou ap viv nan peryòd de kowonaviris sa a, e ki se yon maladi respiratwa ke li ye, yon enfeksyon respiratwa, donk ou bezwen pou ke poumon w yo kapab fò, pou ke poumon w yo kapab an sante. Paske a nenpòt ki lè, ou kapab ekspoze. E lè w ekspoze, si ke ou pa fò, si ke poumon w pa an bòn sante, si ke sistèm iminitè ou pa an bòn sante, ebyen, w ap genyen anpil pwoblèm. Donk, egzèsis pèmèt poumon w yo vin pi fò, li pèmèt ke sistèm iminitè ou tou vin pi fò, li pèmèt ke kè w kapab bat mye, ke sikilasyon san kapab fèt mye nan kò w, ke distribisyon oksijèn avèk nitriyan yo kapab ale jwenn selil yo san pwoblèm. Li fòtifye misk ki nan kò w paske ou kapab vin pi fò. Ok, epi li afekte sante mantal ou anpil. Donk, mwen menm pèsonèlman, lè m gen pwoblèm, lè m santi ke tout bagay tou nwa pou mwen, mwen priye epi m al fè spò. Paske lè w ap fè spò, ou genyen tout òmon de la jwa ke ou gen nan sèvo, tankou dopamin. E òmon sa yo a, lè w ap fè spò, ebyen tout òmon sa yo kòmanse ap sikile nan sèvo w, epi vin pèmèt ke w santi w pi rilaks, vin pèmèt ke w santi w pi jwaye. Donk mwen menm se youn nan rezon ki fè m plis fè spò. M pa tèlman fè spò pou gwo nèg. M fè plis spò pou sante mantal mwen. Donk li enpòtan pou ke w kapab fè spò an tou. Ban m monte videyo. M pa sou sa. Donk pataje live la, pataje li. Rele zanmi w, di se bon pawòl n ap pale la, epi depi w gen kesyon, poze kesyon yo. I am Ernestine Shepherd, 80 years of age. I bench press 110 pounds. I started training at age 71. I was named the oldest female competitive bodybuilder. At the Guinness Book. Donk, on ti rezime de videyo a trè vit. Donk, ou sot wè dam sa, Ernestine Shepherd, ki genyen 80 an, epi li Oh, yeah. Where you from? Venezuela. Is it true that you took up bodybuilding when you were 59? I was 59 years old when I started competing in bodybuilding. I had no clue what bodybuilding was all about. And I discovered that through discipline, commitment, doing the thing that you want to do, age is a number. You know? Yes, yes, yes. Women tell me that they thought at 40 years old it was too late to get in shape. I'm here to tell you that it's never too late to get in shape. You start getting in shape now. Now. Yes. My guns are bigger than your guns. Your guns is bigger than my guns. I don't know which gun you talking about. Okay. I got, Let me see your abs. See my ass. Yeah. Yeah. Oh. Oh, yeah. Okay. Yeah. Look at this. Look at this. Wow. Yeah. Watch it right here. Let me show you right here. Yeah. How often do you work out? 1 hour every single day. Okay. But I do a body part. You do a body part every Yes, day. like exactly, like shoulders and back on Mondays, chest on Tuesday, legs on Wednesday, back and shoulders on Thursday, and Saturday legs again. When do you do arms, like biceps and When I triceps? do bicep, when I do back, Oh. and when I do chest. Back, tricep. Chest, bicep. Wow. All right. Donk, m te vle montre nou de medam sa yo a. Wan, premye a, Ernestine, ki genyen 80 an, ki kòmanse fè egzèsis lè l te gen 59 an, enpi pou l kapab transfòme kò li. Donk, èske w konprann? Ou konprann pa gon kesyon de laj, pa gon kesyon de limit? Ou konprann poukisa ke lè m ap pale, m di ke kèlkeswa laj ou. Donk, se pa bagay ke m ap envante, ce sont des choses que d'autres gens ont déjà fait. Donk, ou gen lòt moun ki fè sa deja. Donk, poukisa ou menm ou pa ka fè l? Kisa k fè w pa ka fè l? Ou gen de pye menm jan avèk yo. Ou gen de men menm jan avèk yo. Si yo ka mache, sa w gen w pa ka mache a. Si yo ka kouri, sa w gen w pa ka kouri a. Donk, se yon kesyon mantal ke li ye. E sa k fè ke m di nou premye sekrè pou pèdi pwa, se nan brain ou ke li ye, se nan sèvo w ke li ye. Donk, toutan ke w pa ka debloke, debloke sèvo w, debloke panse w yo mantalman, retire blòk sa a ki fè w panse ke li enposib pou ke ou kapab genyen yon bèl fizik, ebyen ou p ap janm avanse. Donk fòk ou pase blòk la. Fòk ou pase miray mantal sa a pou ke ou kapab fè sa ke w gen pou fè a e ke w ap, e w ap wè rezilta a. Donk, kesyon nou pa bliye poze yo, epi pataje, epi pataje. Nou pral fini toutalè, dans quelques minutes. Donk, nou p ap gen tan pran anpil detay. Men, m envite nou pou ke nou kapab tcheke liv la. Liv la bay plis detay sou sa ke nou genyen, sou kòman ou kapab kase vant ou, kòman ou kapab pèdi pwa. Twazyèm sekrè, se kisa ou manje, kisa ou dwe manje. Men anvan ou pale de kisa ou dwe manje, fòk ou ka konprann poukisa ou manje. Lè mwen mande, lè m ap fè prezantasyon an devan odyans, mwen toujou poze kesyon an. Epi moun yo toujou di w paske nou grangou, oubyen paske nou bezwen vitamin yo, nou bezwen eleman yo. E tout sa yo se bèl repons ke yo ye, e se repons ki rezonab ke yo ye. Sepandan, sepandan, m pral di yon bagay ki trè fò la. Ok? Sepandan, kwake repons sa yo a yo rezonab, nou pa manje pou de rezon, de fason rezonab. Nou manje pou Donk, manje, pou nou menm, se yon bagay de feeling, se yon bagay emosyonèl. Nou manje pou de rezon emosyonèl. Donk, ou gen rezon rezonab la, m ta ka di. Ou gen rezon rezonab la. Donk, pou ta manje, se pou kapab jwenn des éléments nutritifs pou kò a. Sa se rezon rezonab la. Men, an verite, ou pa manje pou sa. An verite, ou manje pou de rezon emosyonèl. Sa k fè sa? Se paske lè w rive devan manje a, ou pran sant li. Si sant li bon, ou manje l. Ou pa bezwen konn sa gen ladan l. Depi l gen bon sant, dlo kòmanse kouri nan bouch ou, ou manje l. Menm lè vant ou plen, manje a devan w toujou, ou p ap kite l non. Ou santi vant ou plen, w ap manje l toujou. Larezon ap di w, ou pran 6 kwis poul deja. Larezon ap di w, vant ou ap deboulonnen, ou konprann, e kòman ta di sa? E ap deboutonnen. Donk, kanpe. Sa se larezon k ap pale. Men emosyonèlman, w ap gade, ou di gen 12 kwis poul nan asyèt la e l santi bon, li bon nan bouch mwen, l ap desann kanmenm. Donk, lè w rive nan, lè w al nan yon fèt, ou wè tout manje yo la, ou fin pran premye plat la, ou konnen vant ou plen. Men fò w tounen nan manje a ankò. Apre sa, pou w ajoute gato a sou li, pou w ap bwè soda a dèyè l, w ap manje pou de rezon emosyonèl. Ou p ap manje pou paske li rezonab. E se reyalite a. Mwen menm mwen ladann tou. Nou tout nou ladann li. Paske rezon emosyonèl yo, le pli souvan yo pli fò ke sa ki rezonab yo. Se la reyalite imèn. Donk se pa yon bagay ke m envante non ke m ap di w la. Se yon bagay ke m li nan gwo liv. Paske nou konnen kòm, nou konnen m renmen ekri, sa vle di tou m renmen li tou. Ok, m li anpil liv, ke se sou nitrisyon, ke se sou egzèsis, sou biznis, sou lòt bagay sikolojik. Sur des choses psychologiques. E sikoloji an di w ke rezon emosyonèl yo, yo pi fò ke sa ki rezonab yo. Donk se sa k fè ke nou manje sur le coup émotionnel. Donk, nou dwe gon efò konsyan ke nou dwe fè pou ke lè n ap manje, pou ke n kab chwazi kalite ke n ap manje a byen, e ke n kab chwazi kantite a byen tou. Donk, fòk ou konn limit ou. Donk, se yon chwa konsyansye ke ou dwe fè. N ap pran 2 egzanp. Ou genyen la yon kawòt ki òganik avèk yon dounòt. Donk, m toujou mande moun yo, lè n ap fè prezantasyon, kisa nou, kiyès ladan yo ki t ap bon pou nou manje? E tout moun ap di w kawòt la. Tout moun di kawòt la. Men apre sa, m mande yo, an reyalite, si m te mete toulède devan w, kiyès ladan yo ou t ap manje? Donk, larezon ap di w se kawòt la pou w manje. Men an reyalite, si m met kawòt la devan w avèk yon dounòt la, dounèt la w ap pran. Ann gade sa k fè, sa k fè diferans lan. Men 6 nitriyan ki genyen nan, ke ou sipoze jwenn nan yon manje. Ou dwe genyen 6 nitriyan. M pale de yo an plis detay nan liv la. Glikoz ki se sik la, amino asid ki pral fè pwoteyin, fati asid ki se ki se ki se fat ki bon an, grès ki bon an, anzim, vitamin, minero ke ou gen nan kò ou, epi dlo. Donk 6 eleman sa yo a, ou dwe jwenn yo nan yon manje. Donk si w gade nan yon kawòt, kawòt la gen sik ladan l. Sa k fè si w fè yon ji, yon ji kawòt, w ap wè l gen yon ti gou sikre. Li gen amino asid ladan li, sa vle di eleman ke w pral bezwen pou w kapab fè pwoteyin nan kò w. Li gen fati asid, paske si, si, si w pase kawòt la nan yon machin, lè w fin fè ti ma, lè w ap gade machin nan, anvan w pral lave machin nan, w ap wè gen yon ti film sou li, tankou se yon ti bagay grès ki sou li. Donk, kawòt la gen fati asid. Li gen anzim ladan li, anzim nan m pa pral rantre an detay ki sa li ye. Nou pa fè yon kou biyoloji e n pa gen anpil tan tou. Men anzim yo trè enpòtan. Vitamin avèk minero yo tou trè enpòtan pou le kò e li gen dlo, kawòt la gen dlo, paske si si pa t gen dlo, ou pa t ap ka fè ji avèk li. Alò ke si w gade yon dounòt, ou kapab mete yon gato tou, si w vle. Li gen glikoz, li gen sik ladan li. Wi, li chaje avèk sik. Men se pa bon sik la non, se sik ki rafine a. Amino asid, pa tèlman gen amino asid ladan li, donk pa vrèman gen yon bon sous pou pwoteyin. Fati asid, non li pa gen fati asid. Li gen fat ladan li, li gen grès ladan li. Sa se grès ki pa bon pou kò a ki nan dounòt la, men se pa bon grès la. Anzim, pa gen anzim paske tout anzim yo deja mouri nan chalè a. Li pa gen vitamin, pa gen mineral, epi li pa gen dlo. On ti kras dlo, paske si w fè yon ji, eseye fè yon ji dounòt pou w wè. Pase l nan machin, prese l, byen prese. Èske w ap wè gen ji k ap soti ladan li? Donk, Do not have access. Anplis de sa, gon bagay, dènye bagay ki rele toksin. Toksin nan se pwazon, sa k pa bon pou kò a. Ebyen, yon kawòt ki òganik pa gen pwazon ladan li. Men yon do not, li gen pwazon ladan li. Sa vle di bagay ki kapab toksik pou selil ou. Donk, ou kapab wè gon gran diferans enòm. Lojikman, lojikman, ou pa ta dwe janm mete do not la nan bouch ou. E lojikman, ou ta sipoze ap manje kawòt la chak jou. Men reyalite a se ke n ap plis manje do not la ke nou manje kawòt la. Paske se emosyon nou ki ap gide nou. Donk, chers amis, fòk ou pran kontwòl ou. Ou pa dwe manje avèk emosyon. I mean, emosyon ap toujou gon pa ladan li. Paske, reyalistikman, fòk manje a gou. Konprann? Reyalistikman, fòk manje a santi bon. Konprann? Men, fòk ou gon chwa konsyan tou pou konnen ke gon limit, ok, pou kapab respekte sa. Donk, nou pa pral rantre nan tout detay sa yo a. Donk, sa se bon sik. Des exemples de bon sik. Nou kwè gen sik ki pa bon, sik ki bon, sik ki rafine a ki pa bon, men sik ki pa rafine a, tankou nan pen mawon an, bagay sa yo a, yo bon pou lasante, yo gen bon sik ladan yo, e yo gen fib tou ki ap ede w avèk dijesyon an. Nou genyen bon grès ki bon yo, ke w ap jwenn nan lwil doliv, nwa, pistach, kokoye, zaboka, e nan flaxseed. Flaxseed lan se, w ap jwenn ladan anpil omega 3, omega 6, bagay sa yo, yo bon anpil pou sèvo w. Epi, bon sous de pwoteyin ke w ap jwenn sitou nan pwa, nan nwa, nan pistach ankò, pou kapab jwenn sa ki bon, pwoteyin ki bon pou kò w. Donk, dènye eleman ke m ap mansyone pou n kapab fini, jèn entèmitan. Sa vle di ke w ap jene. Ok, m konnen ke nou menm nou abitye jene, moun ki kretyen, pratikman prèske tout relijyon yo pratike le jeûne. Moslèm yo jene pandan 40 jou, kote ke yo ap manje yon sèl fwa pa jou. Donk, mesye sa a, doktè Yoshinori Ohsumi, misye se 2016 pri Nobèl, yon pri Nobèl nan syans ke misye te genyen. Ebyen, ki kote rechèch misye te fè, se nan jèn, kote ke l ap eseye wè ki benefis ke jèn genyen sur la santé. Ebyen, yo wè ke gen anpil benefis ke le jeûne genyen sur la santé. Se pa benefis priye sèlman. Fò w konprann ke Bondye pa janm mande w pou w fè yon bagay ki pa bon pou sante w. Donk, lè w ap jene a, se pa sèlman tande l ap tande priyè w, men tou genyen anpil benefis pou le kò, gen anpil benefis pou la sante nan jèn nan. Benefis yo, li ede w kontwole ensilin, nivo ensilin ou, sitou si, donk yon moun ki dyabèt, moun ki fè dyabèt yo konnen, moun ki fè dyabèt yo toujou ap di fòk yo ap manje tout lajounen, w konprann, fò yo toujou pran ti swèt, yon bagay konsa. Ebyen, li pa fin tèlman vrè, ok? Moun ki fè dyabèt yo kapab jene. Donk, m ap toujou konseye w pou konsilte doktè w, pou pale a doktè w sou sa, ok? Fè diskisyon ak doktè w sou sa, ok? M pa vle w al fè anyen ki enpridan, sitou si w ap pran ensilin. Men, li posib. E jèn nan twouve ke li ede anpil moun ki fè dyabèt. Li ede w pèdi pwa, paske si w pa manje, ok, donk ou pral pèdi pwa. Li ede avèk sa yo rele enflamasyon, sa moun ki genyen arthritis, moun ki gen pwoblèm doulè nan jwen ki bagay sa yo a. Donk, jèn nan kapab ede avèk sa. Yon lòt, jèn nan ede avèk le kè, jèn nan ede avèk lestomak ou, pèmèt ke lestomak kapab pran yon ti repo, ki pral pèmèt ke li repare tèt li pandan ke l ap pran ti repo a. Men sa ki pi enpòtan an, se ke se yon bagay ki rele otofaji. Otofaji a, se ke se yon pwosesis, se lè ke ou pa manje pou anpil tan, apeprè de, apati de 13, 14 zèdtan ou fè san manje, pral nan 18 èdtan. Donk, gon bagay ki kòmanse pase nan kò a ki rele otofaji. Otofaji a, se ke selil ki an sante yo, yo kòmanse grangou, donk sa yo fè, yo al manje, y al detwi selil ki pa an sante yo. Gen selil, paske nou tout ki la nou gen selil nan kò nou ki pa an sante. Nou tout ki la nou gen selil ki domaje. E selil ki domaje yo, se yo menm ki pral pwodui maladi. Selil ki domaje yo, se yo menm ki pral pwodui kansè lakay ou. Donk, lè selil yo grangou, selil ki an sante yo, y ale yo kraze selil ki pa an sante yo, selil ki domaje yo, yo pran pyès yo, epi yo detwi selil sa yo a. Donk, sa vin fè ke yo wè ke lè w ap fè jèn, ou redui, moun k ap fè jèn anpil, yo redui risk pou ke yo kapab devlope kansè. Yo redui risk pou ke yo kapab devlope kansè. Donk, sa se yon bagay ki trè enpòtan. Donk, sa fè ke m ankouraje w pou fè jèn anpil. Mwen, mwen fè jèn, ok? M konn fè jèn kote ke m ap manje yon sèl fwa pa jou. La semèn dènyè, m te fè sa. Yon sèl fwa pa jou pou 5 jou. Ou ka fè jèn kote, m fè jèn kote ke m pa manje pou 3 jou swivi. Donk gen diferan kalite jèn ke w ka fè e m bay plis detay sou sa nan liv la. Donk al download liv la. M vle di w ke lè w fè jèn nan, ou p ap mouri. Met sa nan tèt ou, ou p ap mouri. Paske m konnen depi w fè 2, 3 zè tan w pa manje, vant ou kòmanse ap kwode, ou santi w pral endispoze, se pa vre, se yon bagay mantal ke li ye. Tout bagay lan se yon bagay mantal ke li ye. Ban m ba w yon egzanp. Gade towo sa a. Gade misye. Misye rele Doktè Non Sava Shiva Amen Ra. Bon, misye gen doktora nan plizyè domèn, gen mastè. Epi gad gwosè misye. Misye byen kanpe. Misye gen plis pase 40 an. Di m èske w pa ta renmen gen yon fizik menm jan a misye? Di m èske sa t ap yon pwoblèm pou ta gen yon fizik konsa? Gwosè misye ye a, misye di w li manje yon sèl fwa pa jou. Yon sèl fwa pa jou. Donk li pran yon bon repa, yon repa ki byen balanse, yon repa ke li renmen, paske li di sa tou, ok, li di fòk li enjoy e sa l ap manje yo. Men, li pran sa yon sèl fwa pa jou. Misye pa mouri. Donk, ou ka fè l. E pou mwen tou, li te difisil paske m pa abitye fè sa, m toujou gen 2, 3 zè tan, m toujou gen yon bagay ke m ap manje. Donk, li te yon pwoblèm pou mwen lè m ap kòmanse. Men, m kenbe, enpi, mantalman, gradyèlman, mwen vin santi m pi fò. Ou konn sa k pase? Tankou lè m ap fè jèn pou 3 jou yo, e pi gwo pwoblèm nan, sa k petèt pi difisil la, se premye jou a. Premye jou a, m fin pran, m gen dwa fin manje nan vandredi maten. Apre sa, vè zòn 2, 3 zè, m kòmanse grangou. Epi m kenbe la, m di non, m p ap manje, m p ap manje, m ap fè jèn, fè jèn. Kou apremidi an fin pase, konprann? Kòmanse rive nan 7 è, 8 è di swa, m pa santi grangou a ankò. M al dòmi, leve demen maten samdi, m pa santi grangou a. M al legliz, fè tout sa ke m gen pou m fè pandan jounen an, m pa gen grangou. Dòmi, leve dimanch maten, m pa santi grangou a. Fè egzèsis, fè regle sa m gen pou m regle, m pa grangou. Jiskaske lendi rive, lè pou m rete pou m al manje, lè sa a, m kòmanse stimile manje a, enpi m al manje. Donk, sèl premye jou a, m te santi grangou. Apre sa, m pa janm santi grangou pou rès jounen yo. Donk grangou se yon bagay mantal ke li ye, grangou a pa nan vant ou vrèman. Donk, m ta konseye w pou w ka eseye tout teknik sa yo ke m ba ou a. Eseye sekrè sa yo ke m ba ou a. Konprann? Gen plis detay nan liv la, jan m di w lan, ale sou paj Facebook mwen, ale sou paj Anfòm Health and Fitness, epi download e free liv la, liv la free, li an kreyòl, download li, epi pratike sa ke m ap ba w yo. Donk, mèsi a nou tout ki ap gade.